Batay la va kontinye, men gen grenn. Nou te swete rankontre laprès jodi a e pou nou te fè yon bilan, jan nòt la te di an, e tan sou reyalizasyon polis administrativ e ke reyalizasyon polis jidisyè fè nan yon peryòd ki soti 22 novanm a jodi a. Paske nou sonje dènyè konferans ke m te prezante se te 21 novanm, nou te fè yon bilan, men etandone ke gen evolisyon, donk nou oblije rankontre laprès pou nou kapab pale ankò. Men pou jodi a la, n ap sèlman pale de travay polis, alò polis jidisyè yo. E semèn pwochèn, n ap gen yon rankont nan direksyon depatmantal Lwès. A se moman la, n ap ka pale de bilan polis administrativ la e osi ansanm de travay ke inite nan depatman Lwès yo, yo reyalize. Men jodi a la, n ap kontante nou de travay polis jidisyè la fè nan ti kout de peryòd sa nou sot pale la. E tankou nou konnen ni, Anel alò, Anel Belizaire te entèpele nan sid, nan sidès, e avèk 7 lòt moun, don yon gran frè li ki gen 52 zan daj, Clermont Belizaire, e ke yo sot prezante nou zam e ke yo te gen an posesyon yo. M ap raple non 7 moun sa yo, se te Arnel Belizaire, e Jean Pierre Fleuret, Semelus Pierre Killick. Semelus Pierre Killick, se yon sitwayen ke lapolis jidisyè genyen anpil enfòmasyon sou li, e sou ansanm denfraksyon ke l komèt e ke y ap konpile dosye sa yo apati dankèt de vwazinaj ke yo reyalize e pou pèmèt ke yo achemine dosye sa yo nan pakè de Port-au-Prince, bien sûr. E Steril Mackenton, Paul Joanel, e Joanis Harry Robinson, e Clermont Belizaire, dont j'ai fait mention tout à l'heure, le grand frère d'Anel, epi Philemon Gary. N ap raple ke yo te arete mesye sa yo avèk 3 fizi daso nan moman arestasyon an e ke pèkizisyon nan yon otèl ke Anel Belizaire genyen nan Sidès, yo ta pral pèkizisyone l, yo ta pral jwenn yon lòt fizi ankò, e se ototal 4 fizi daso, 5 am de pwen, ototal 9 zam a fe ke yo te jwenn nan men mesye sa yo, 951 katouch, yon grenad a fragmantasyon, 2 grenad lakrimojèn, 2 iPad e 14 telefòn pòtab e ke polis jidisyè genyen nan men yo, y ap chèche enfòmasyon sou yo, e mwen ban nou garanti lapolis genyen anpil enfòmasyon nan men l e ki pou pèmèt li aji, e nan jou k ap vini yo, n ap kapab enfòme opinyon piblik la de ansanm darestasyon ke yo fè pa rapò a dosye sa a. Men, entèvansyon lapolis jidisyè la, li pa t sèlman rete nan yon kesyon de Anel. Batay la va kontinye, men gen grenn nan mounda mwen m fè 2 zan avèk Jovenel. Men si batay la kontinye, m ap lage. M gon konplo kont la sûreté de l'État nan mounda m. Men yo ban m yon seri de zam, yo di k pou mwen, tonnè kraze m tout polis la met ansanm. M gen 2 nan zam sa yo, m ap sòti kèlkeswa kote yo fèmen. Men m chwazi pou m pa janm goumen anfas lapolis. M pa vagabon, m fè 7 an nan yon enstitisyon, m te chèf. Jodi a m ap batay pou pouvwa. M pa konn tout moun ki pè batay. Men mwen m ta Jovenel Moïse, li pa respekte figi nou, l fè tout betiz, jodi a m di l m anfas. Kòm nou konnen an Ayiti, lè n ap fè batay peyi, li diferan. M ap pwofite tou pou m di a tout jèn polisye ki la yo. E m ap voye mesaj la bay DG PNH. Mwen goumen anpil pou l DG. Li rive DG jodi a, n ap fè batay la, n ap di a tout jèn polisye yo, pa dekouraje, batay la ap kontinye, nou p ap kite l nan.